Ayiti se yon bèl peyi. Yon peyi tout nasyon ap goumen pou yo genyen l. Yon peyi ki plen valè, ki plen dinite, ki gen anpil richès. Nou menm kòm pitit sòyèt, nou menm kòm pitit tè a, nou pa konn ki sa n gen nan men nou. Nou pa konn ki valè sa nou genyen nan men nou an. Nou pa konnen l. Se sa k fè, n ap kite peyi nou pou n al bay blan sèvis. Se sa k fè, n ap kite peyi nou pou n al kay vwazen, pou n al pran desepsyon. Pandan blan li menm l ap desann nan peyi nou pou l al pran plezi, se paske l konnen ki sa l jwenn lè l rive nan peyi nou an. Gade yon bèl drapo nou genyen. Lè nou mete l sou nou, gade jan nou fyè. Lè n ap mache avèk drapo nou an, gade jan nou santi nou anfòm. Nou santi nou gen dinite. Nou santi nou gen kalite. Nou santi ke nou fò, nou djanm. Ebyen, li lè li tan pou nou di libète, egalite, fratènite.